yo, nou wè nou gen plis ke 2 zan depi nou pa ka sòti nan seksyon pou nou rantre nan kapital la. E nou menm Madan Sara, se premye moun ki viktim. Nou di PM nan, nou retire mouchwa nou pou arive l, men premye sa pou l ba nou, se sekirite a nou bezwen. Epi, pa bliye nan RAMSA, ki se Rasanbleman Madan Sara Dayiti, nou gen 14 mil Madan Sara ki dekapitalize. N ap tann gouvènè la pou l chita avèk nou, pou ranfòse nou, e machann ki dekapitalize yo, nou bezwen rekapitalize yo. Oke? Nou menm RAMSA, se travay tèren nou fè. Nou pa nan pòch, nou pa ret anlè, nou mete pye nou atè a. Se sa k fè n ap fòme jèn yo pou sèvi peyi yo demen. Premye minis lan, si w pa pitit yon Madan Sara, kanmenm ou gen yon fanmi w ki Madan Sara. Madan Sara yo pa kapab ankò. M bat bravo, mwen wè w kòmanse mete pye w atè. Pi gwo makèt peyi a ki se Kwadèbosi.